Mesye le Premye Minis, nou wè dènye moman sila yo, gen yon vag de depòtasyon k ap fèt, notamman an Repiblik Dominikèn, kote ke gen anpil rapatriye. Kisa gouvènman w lan ap fè pou moun sa yo ke y ap refoule nan peyi Dayiti? Dezyèm kesyon ke n ap tou li pou ou, Mesye le Premye Minis, mwen menm se Jasmine. Kòman ou konprann kesyon fanm yo ki nan gouvènman w lan ki ap sibi asèlman tribò babò akoz de pozisyon yo? Merci beaucoup, Monsieur le Premier ministre. Merci beaucoup. Efektivman, se yon sijè ki konsène nou tout. 10 000 rapatriye pa semèn nan lè kondisyon ke nou konnen yo, avèk konpatriyòt nou yo ki trete de manyè orib. Men, bon, m byen kontan, bon, lese mwen pale de sa. Minis lan, pito m ba w lapawòl sou sa, epi si nesesè, m a konplete. Mèsi, PM. Alò, gen yon sitasyon ke m renmen anpil. Se yon sitasyon Doktè Martin Luther King ki di ke lavi nou kòmanse fini lè nou deside fè silans sou sa ki enpòtan. E m panse jodi a nou pa ka pale de kesyon depòtasyon an san nou pa pale de kesyon silans lan. Yon desizyon ke m te pran avèk apui Premye Minis lan, avèk ankourajman li, se te ke devan linakseptab nou pa t dwe fè silans. Se te ke apre yon deklarasyon ki te fèt nan jounen 2 oktòb, nou ka sonje, yon jounen ki make yon masak ki te pèpetre kont dè dizèn de milye d'Ayisyen an 1937, sou yon diktati, yon deklarasyon vin fèt pou anonse nou ke yon zak de depòtasyon masiv pral kòmanse. Men depòtasyon masiv reji pa sèten enstriman entènasyono ki mande respè de prensip epi dwa moun ki konsène yo. E se la nou menm nou gen pou nou vijilan, e se la nou menm nou louvri zye nou, e ke nou deside deplwaye vwa nou tou. Paske lè w pa respekte dwa moun, silans ou, depi w temwen enjistis sa, abi sa, silans ou fè de ou yon konplis. E rapidman, lè deklarasyon fèt 2 oktòb, m kontakte premye minis lan, m kontakte alepòk prezidan CPT an, prezidan Leblanc, e m di l, mwen panse fò nou fè yon deklarasyon. Zak yo potko kòmanse fèt, men nou te deja ka santi ke dat ki te chwazi an te ban nou yon avangou kisa ki te vle fèt. E vrèman vre, trè rapidman, nou kòmanse wè nan ki kondisyon depòtasyon yo mennen. Paske pou w ka mobilize 10 000 moun pou lage yo sou yon fwontyè, se nan tout sòt de kondisyon ke sa fèt. Nou wè kote timoun, ti bebe ki nan tete separe avèk manman yo. Nou wè kote de jèn timoun ki gen mwens ke 5 an lage sou fwontyè a leswa. Nou wè yon seri de bagay ki tou senpleman inadmisib epi ki vekse nou nan ògèy nou, nan imanite nou, nan diyite nou. Donk nou deside non sèlman pou nou denonse li, men pou nou kanpe bò kote de prensip ke nou menm nou adere a yo depi 1804. Prensip sa yo, se prensip dwa moun, pou di tout moun se moun, tout moun gen dwa pou yo trete yo an moun. Lè nou pran desizyon sa a, li pa fè tout moun plezi. Petèt isit nan Kenskòf nou kontan desizyon sa a, men m ka di nou li pa fè tout moun plezi. Paske gen enterè pèsonèl, paske gen enterè ekonomik, paske gen anje jeyopolitik ki pa alinye avèk yon pozisyon ayisyèn ki reklame diyite e imanite pou konsitwayen li, menm si nou rekonèt dwa a depòtasyon an. Yo di nou, a, se pawòl n ap fè, nou pa gen mwayen pou politik nou. Ki levye Ayiti genyen pou l mache sou vwazen yo, pou l enpoze yo respekte dwa moun? E se sa a ke nou deside challenge. Se sa a ke nou deside remete an kesyon. Ki levye nou genyen? Nou se yon peyi tankou tout lòt peyi devan l'ONU. Nou gen yon vwa tankou tout lòt peyi nan asanble kote nou syeje yo. Nou pa mwens peyi, nou pa mwens moun paske nou gen pwoblèm. E donk, lè nou chita OEA, nou egal Etazini, nou egal Kanada, nou egal tout peyi rejyon an nan vwa avèk nan syèj nou genyen an. Lè nou chita caricom, malgre n ap mande caricom ede nou, nou egal a yo nan asanble caricom nan. Lè nou chita l'ONU, nou egal avèk Larisi, nou egal avèk Likrèn. Nou egal avèk tout manm l'ONU nan vwa nou. Lè nou siyen enstriman jiridik, konvansyon entènasyonal yo, se pa sèlman pou nou ba zòt kowòm. Paske gen de fwa Ayiti kouri premye devan li siyen yon enstriman, men li pa konnen a kisa l pral sèvi li. Enben, se pa sèlman siyen pou bay zòt kowòm, se siyen pou nou defann enterè pa nou, pou nou defann diyite pa nou. Donk, sa nou deside fè kòm levye, se aktive tout mekanis sa yo, se aktive tout vwa sa a ke nou genyen nan enstans entènasyonal yo. Mwen menm, pèsonèlman, mwen ekri OEA, mwen ekri l'ONU, mwen ekri UNHCR, ki se ògàn pou respè dwa de lòm nan refijye yo. Mwen ekri CARICOM, mwen ekri UNICEF, mwen ekri UNESCO, mwen rele chalbare tout kote pou abi sa a. E avèk pèmisyon Premye Minis lan, nou kontakte yon firm entènasyonal davoka ki fèt de ni Ayisyen, ni etranje, avèk dè inivèsite ni ayisyen, ni etranje, k ap dokimante abi yo e ki pral pèmèt nou gen yon dosye solid. Se pa sèlman m te wè, m te di, te gen yon ti videyo sou YouTube, men ki pral gen yon vrè dosye jiridik ki ka defann, denonse e reklame tout sa nou gen pou nou reklame pa rapò a abi ilegal sa yo nan pwosesis depòtasyon an. Paske sa nou di, se ke kominote entènasyonal la pa ka se li menm k ap vin defann nou si nou menm nou pa denonse abi a. Nou pa ka rete tann pou blan di, o, gad sa y ap fè Ayisyen. E nou menm, kisa nou di pa rapò Ayisyen parèy nou? Ke yo tounen ann Ayiti, nou kontan resevwa yo. Paske PM nan toujou di l, nou menm, sa n ap fè fas a li nan administrasyon, se yon mank de bra. Ke nan lapolis la, ke nan lame, ke nan administrasyon piblik, ke nan ministè yo, nou menm si Ayisyen vle tounen lakay yo, okontrè, yo byenveni lakay yo. Men yo pa ka bourade yo. Yo pa ka vyole tout dwa yo jan y ap tounen yo a. Nan okenn rekonesans pou jefò yo t al fè lòt bò a, paske pwosperite peyi sa yo bati sou syè avèk sou san Ayisyen tou. Lè y ale lòt bò a, se vre ke yo benefisye de sèten avantaj sosyo ke petèt yo pa ka jwenn aksè a yo lakay yo, men yo ede bati yon pwosperite pou sosyete sa yo tou. E donk nou pa ka gade yon bò, nou pa gade lòt bò a. Sa nou mande peyi vwazen an, se respekte pwen de depòtasyon yo, se respekte orè de depòtasyon yo, se respekte kondisyon depòtasyon yo, se respekte tou rejis moun yo. Paske kòman Ayiti fè ap resevwa de Jamayiken, de moun ki soti Beliz, de Ameriken, sa montre ke sa vin devwale yon tematik ki lontan pi konplèks, yon tematik ke se pa sèlman Ayisyen y ap sible, ke se yon tematik diskriminatwa, rasis. Se koulè po a yo gade epi yo di ou pa gen dwa patisipe nan sosyete sa, yo mete w deyò. E si nou te di non an 1804, m pa wè kòman an 2024 nou ka bèbè. Sa a, m pa konprann li. Donk nou pran yon desizyon, nou di premye bagay la, se lapawòl. Dezyèm bagay la, se yon aksyon konsète avèk kominote entènasyonal la pou ke yo okouran de sa k ap pase a. Twazyèm bagay la, se pou nou genyen yon sistèm dokimante, solid, ki ka pèmèt nou ale pi lwen. E sa m ka di nou, se ke li kòmanse bay rezilta deja. Kesyon entimidasyon, asèlman, pèsekisyon fanm nan politik, se pa yon kesyon ki pwòp a Ayiti, malerezman. Se yon reyalite ke fanm fè fas a li prèske nan tout peyi di monn, m ka di. Men PM nan fèk pale de yon pousantaj ki enpòtan. Ann Ayiti, nou gen 51, gen moun ki di 52 pousan de fanm nan peyi a. Sa vle di ke kesyon entegre, enplike, konte ak fanm nan kesyon Leta, li pa ka yon koze segondè, kèlkefwa, okazou, si nou kapab, li oblije yon kesyon fondamantal. Paske si nou deside envizibilize 51 pousan popilasyon an, se tout yon pan sosyete a nou krache sou li. Donk, fè plas pou medam yo, se pa yon koutwazi. Se yon kesyon egzistansyèl li ye. E nou menm tou kòm medam, se pa sèlman kite yo fè plas la e pran plas la. Paske nou gen dwa a li. Paske si nou dakò ke pa gen ekonomi, pa gen lekòl, pa gen lopital, pa gen sosyete san travay fanm yo, kòman nou ka panse ke nou ta ka genyen politik san vwa avèk kontribisyon fanm yo? Politik lan se li menm ki miwa sosyete a. Epi jounen jodi a, nou gen yon klas politik, si m ka pèmèt mwen mo a, de retwograd mizojin ki panse ke fanm yo ka fè pwotokòl, yo ka pote kafe pou yo nan reyinyon an, men yo pa ka nan yon pozisyon de desizyon. Alò ke tout kote nan sosyete a, nou wè ke se medam yo ki ka pran de desizyon ki transfòmatè vrèman. Men erezman, anvan m kontinye soulinye sa, erezman, se pa tout gason yo. Erezman tou, kòm medam, nou ka konte sou de gason ki konprann ke wòl fanm gen pou jwe nan sosyete a tankou nan sfè politik lan, li pa pi piti pase wòl pa yo. E pa yon wòl cameo, jan nou di nan sinema, oubyen yon wòl de sipò, men se yon wòl egalego li ye. Mwen menm pèsonèlman, m ka konte sou mari m pou vizyon ekitab sa a, m ka konte sou chèf kabinè m, konte sou kolèg minis yo, men patikilyèman, e m ap mande nou aplodi l, sou chèf gouvèneman an, premye minis lan. Paske nou poze yon kesyon de asèlman, si se pa pou sipò premye minis lan, m ka kanpe la, m di nou, m pa t ap fè bak, men petèt m t ap fè bak, paske li pa fasil. Mèsi, PM. Vwala, n ap remèsye.